Bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou chak fanatik fidèl k ap toujou gade nou sou chanèl la, toujou ap sipòte nou, nou di anpil mèsi. Ki fèt nou gen pwen sa pou nou touche ansanm avèk ou, nou gen Kenya ki gen pou l antre nan peyi a, nou gen afè lekòl ki gen anpil dega k ap fèt anndan lekòl kounye la, nou gen Lanmò 100 jou ankò ki ap fè yon travay nan zòn kote li ye a, li ap pwòpte l. Ebyen se pwen sa yo nou genyen pou nou touche ansanm avèk ou, nou dwe ret branche ansanm avèk ou sou chanèl pa w la, chanèl ou renmen tande anpil la, ebyen se pwen sa yo nou pral pataje ansanm avèk ou, ebyen nou dwe ret branche la pou w kapab konn tout sa k ap pase. Bon, mezanmi nou tande Kenya gen pou l antre nan peyi a. E nou te fè tout efò nou pou nou te pale sou afè Kenya a. Mwen kwè depi sou Ariel Henry, nou t ap pale, te di nou pa t renmen Kenya antre anndan peyi a. Nou te di ke kòb sa yo ap depanse a, nou te di mete yo nan lame, mete yo nan lapolis pou yo te kapab ede pèp la. Men tout desizyon nèg yo se pou yo fè Kenya antre. Konprann? Se pou yo fè l antre. N ap touche pwen Lanmò 100 jou ki ap fè yon travay nan zòn kote li ye, nan Kwadèboukè, nou wè anpil moun k ap bale, k ap sesi, k ap sela ansanm avèk yo, y ap rele viv Lanmò 100 jou. E nou menm, bon, sa ke nou ta vle di, Leta vin pèdi privilèj li la, paske lè nou wè se bandi a k ap fè tout sa ki kap fèt la yo la, sa vle di ke nou wè leta vin pèdi anpil nan pouvwa l genyen an, paske se ti mesye sa yo kap dirije e nou wè anpil nan pèp la kanpe ansanm avèk yo nan sa yap fè, sa vle di ke nou menm kounye a kisa nou vin wè? Si se mesye dam sa yo ki kanpe nan lari a kap fè tout sa kap fèt la la, nou ka di leta demisyone, paske sak fè nou ka di leta demisyone, se paske nou wè anpil moun kanpe ansanm avèk yo nan sa y ap fè a. Konprann? Anpil moun kanpe avèk yo nan sa y ap fè a. Men kounye a, si gen anpil moun ki kanpe ansanm avèk yo, nou pa ka di anyen. Menm jan nou te toujou pale de fòs Kenya, nou te di, bon, fòs Kenya pa t dwe antre nan peyi a. Nou te di, Kòz sa yo pran li, mete nan lame, mete nan lapolis, mete jèn gason, jèn fi, mete yo nan akademi, fòme yo pou yo kapab bay peyi a sèvis. E tout mesye ki gen zam nan men yo chache yon mis antant ansanm avèk yo pou yo kapab soti kote yo ye a. Bon, nou pa wè se sa leta nou fè, nou wè plis nèg yo goumen, se de pouvwa, se gato pou separe, se tout sa yo nou wè k ap fèt anndan peyi a, ki fèt nou menm, nou pa ka pa pale sou li, paske si. Konprann, sa vle di ke la, ou wè tout sa k ap fèt anndan peyi a, Leta demisyone. Leta demisyone, fòk nou di sa, Leta demisyone. Leta pa kanpe sou anyen k serye. Konprann? Ann imajine nou mezanmi gade sa k ap pase lekòl la kounye la. Gade sa k ap pase lekòl la. Lekòl la. De ti jenn gason antre nan yon kote, y ap fè yon seri de mouvman ki, sa vle di ke Leta demisyone. Leta pa pran desizyon yo pou yo fè sa y ap fè a. Paske si Leta pa demisyone, tout sa k ap fèt la la, li pa t ap janm fèt. Paske nou toujou di sa nou menm, nou toujou la pou nou preche lapè. Men se konsa tou, si Leta demisyone, Leta ap fè de bagay ki pa bon, fòk nou pale de sa. Konprann? Fòk nou pale de sa. Paske yon peyi, kòmsi m ta di, pa gen dirijan. Pa gen dirijan pou dirije pèp la. Pa gen dirijan pou wè, ki pou fè limyè pou pèp la. Men gen dirijan ki pou goumen pou pouvwa. Mezanmi, se chanèl pa w la, chanèl ou renmen tande anpil la ki vin avèk mesaj sa pou ou. Chanèl ou renmen tande anpil la, se chanèl sa ki vin avèk tout enfòmasyon sa pou ou. Nou pa ap di w, pa bliye abòne, like e pataje videyo avèk kèk zanmi pou n kapab jwenn mesaj.